Laprès, wè kounye a pakè a tounen bòlèt. Se bòlèt. Se bay bòlèt. E bòlèt li ye. E bòlèt. Pakè a bay bòlèt, e bank bòlèt li ye. Pakè Pòtoprens tounen bank bòlèt, yo pa vle bay jistis. E bank bòlèt. E bank bòlèt, nou wè bòlèt y ap vann nan pakè a. Pa, konprann, an grid komisè vini e bòlèt. Kounye a nou bezwen, sa vle di fòk ta gen Che Titi, Sototo, tout lòt bòlèt yo la, e bòlèt ki genyen. Kounye a pa gen afè jistis la. Sa vle di, e pakè Pòtoprens se bank bòlèt? Bank bòlèt, e pa bòlèt la la. A 10 è. Sa vle di kounye a la, Garry Orélien ki se jij, ki sou kont CSPJ, ki pa sou kont ministè de la jistis, li pa vini, li pa gen machin, li bay tout pwoblèm, li andeyò, etsetera. Ebyen, nou menm, kòm mwen di dwayen an, pou dosye sa, kòm yo vle asasine m, Mèt Kalèb, yo mèt asasine m, ebyen dwayen an li menm li fè dwa. Jiskaprezan, mwen pako ka repwoche dwayen an de anyen. Jiska moman m ap pale la. Paske li toujou li menm fè dwa a demand nou yo, ki se demand ki baze sou lalwa. Li dezinye yon lòt jij, ki se Blondy Thélisma, ki se yon jij nan tribinal la, ki pou vin jwe wòl ministè piblik lendi k ap 31 me la. Laprès, silvouplè ede m mennen batay sa a. Batay la difisil! Li gwo nèg, paske koripsyon anvayi sistèm jidisyè a. Lendi 31 me, e m panse ke zanmi laprès yo ap avèk nou pou n ale chèche, pou n vin dèyè liberasyon ak Renald Courtois. Menm jan m p ap janm bliye Anèl Belizaire. Si m pa nonmen non yo mezanmi, konsyans mwen p ap pèmèt mwen. Kilik, Jò, Babas! Lòt polisye Maxime, Abelson gwo nèg. Tout polisye Anèl Belizaire nou konnen k ap soufri nan prizon, n ap toujou di. Claude Jean, nou konn madan Claude Jean kote l ap travay? Laprès, madan Claude Jean nan OPC. Madan yon nèg k ap vyole dwa moun, chak jou w ap dèyè do, dòmi dèyè do madanm ou, madanm ap travay nan OPC, OPC, Office Protection du Citoyen, madanm misye ap travay nan OPC Jacmel. M ap mande lè misye rantre lakay li, lè madanm li nan do l, si sa madanm li di l, kòm yon gwo chèf nan OPC nan Jakmèl. Sa vle di, nou wè ke pa gen enstitisyon, tout bagay yo kraze. M ap mande avèk mèt Renan Hédouville, jan de moun sa yo madan Claude Jean ki nan Jakmèl, fò l pa ka nan OPC. Ann fè bagay yon lòt jan. Madanm, nèg la vyole dwa moun. Dosye a trè byento l pral devan la komisyon entènasyonal, komisyon entènasyonal dè dwa imen. Ok dosye Anèl Belize a. Men kòman madanm nèg la, madan Claude Jean fè ap travay nan OPC nan Jakmèl? Se pa posib. Sa vle di se yon peyi fini, se yon jistis kowonpi, se yon jistis dekriye. Jodi a, lajistis wè l ankò. Nou wè l laprès. Nou wè l laprès, lajistis pa egziste. Nou wè l, Garry Orélien, jij ki fèk nonmen la kòm jij denstriksyon jij de syèj, se yon jij pou n pa fè konfyans. Paske jodi a li ba nou prèv la. Kòm yon jij yo fèk, se yon soumi, li pral pi mal ke Lama Belizaire. C'est un peu, bon, kite m rezève mo sa, kòm m pa sèl, ou konprann? Men, fò m klè avèk nou, mwen panse majistra Blondy Thélisma, lendi k ap vin la, lendi 31, l ap vin nan tribinal la pou l vin pran syèj, pou n jwenn liberasyon prizonye politik nou yo. Kòm mèt m pa sèl, gen mèt Jules Frantz, gen mèt Patrick Séverin, gen mèt Renel Joseph ki se sekretè jeneral blòk avoka laprès. Men sekretè jeneral blòk avoka m prezante nou l jodi a, k ap travay anpil nan blòk la, e nou gen mèt Jules Frantz ki se yon manm enfliyan, manm fondatè blòk la tou. Nou gen Patrick Séverin ki se trezorye blòk la, e m panse ke yo gen mo pa yo pou yo di nan dosye. Ou pale de yo vle asasine w, kòman w eksplike sa, epi ki garanti dwayen an ba ou ke pou fwa sa lendi, jij la p ap komèt menm gaf ki komèt jodi a? Piske se yon lòt jij li dezinye, dwayen antanke administratè, li pa ka ba nou garanti. Men sèl sa nou konnen, jij sa a, ki se Blondy Thélisma a, li te di avèk dwayen an, avèk lajistis, avèk tout moun, li menm li prè pou l travay dan lè, selon lalwa. Selon lalwa. Tout moun ki prè pou yo travay selon lalwa, yo gen pou yo vin la, pou yo vin pwodui tèl demand ke de dwa. Dakò? Kòman ou fè, ou di yo vle asasine w? Pou asasine, nèg yo te lage koktèl molotòv lakay mwen, Laboul, avan yè. Yo te tire nan machin mwen plizyè fwa. Nou p ap fè bak, nou p ap fè lach e nou p ap janm fè bak, nou p ap janm fè lach. Tout tan Ayiti pa chanje, tout tan nou pa gen liberasyon prizonye politik yo, e fòk referandòm sa kaba. Stupid! Stupid! Kote ke komisè gouvènman pa respekte dwa moun, jij pa respekte dwa moun, kote ke nèg yo se vyolasyon dwa moun sistematik k ap fèt, kote ke tout moun nèg yo ap touche, nèg yo ap touche wi men, nèg yo pa vle al travay. Se pa posib. Se pa posib. Nou pral nan pakè a pou n al montre klèman ke, pou n al vizite anplwaye pakè yo, pou n wè dè anplwaye pakè vreman, ki pa, komisè pa vini, se pa posib. Se pa posib paske lajistis pa ka fèt konsa. Gadavi a rete ouvè. Men gadavi a, nou wè gadavi a vid. Ok, gadavi a rete vid. Komisarya yo pa vini. Komisarya pa vini. Nou wè pa gen moun, gadavi a vid. Nou wè klèman pa genyen moun. Nou wè. E tout moun ap soufri, sa vle di, ba yo moun nan gadavi ap soufri. M pa fon konnen. Se pa posib, se pa posib, se pa posib, peyi a pa ka fèt konsa, peyi a pa ka fèt konsa, peyi a pa ka fèt konsa, kounye a la, nou wè pa gen fonksyon nan pakè a, mwen gade pa gen komisè ki la, depi dosye prizonye politik, depi dosye prizonye politik, pa gen moun. Penitansye nasyonal chaje, chaje moun ki pa ka travay, nèg ap touche san travay. Nou wè biwo a fèmen. Tout biwo komisè fèmen. Fò n veye gade. Nou wè tout biwo yo fèmen. Nou wè tout biwo yo fèmen. Sa se yon lòt biwo. Nou wè tout biwo yo fèmen nèt. Sa se yon kote ki vid. Sa se yon lòt biwo, tout biwo fèmen. Nou wè tout biwo yo fèmen. Vwala. Gade byen wi laprès. N ap wè tout biwo fèmen avèk non komisè yo ladan. Avèk non komisè yo. Byen pran non komisè yo. Pa gen pyès. Men non yo, yo fèmen pòt pakè a. Tout biwo yo. Y ap touche kòb leta, kòb peyi a, yo pa vini. Pran non yo, yo pa vini. Men peyi a, Ayiti. Men sa k Ayiti. Pa gen pyès komisè ki prezan, nou wè klèman. Nou wè pa gen komisè ki prezan, sa se yon anplwaye pakè a, se yon ti peti pèsonèl nan pakè a. Men pa gen pyès. Jij yo dezinye a, m pral pran talè wi. Blondine Thélisma, Blondine Thélisma, Blondine Thélisma. Blondine Thélisma. Yo dezinye pou lendi 31 me. Blondine Thélisma, Blondine Thélisma. Vini pou nou. Èske jij sa toujou prezan yo pa touche lajan leta? Vwasi, vwasi, men pakè Pòtoprens. Men pakè a. Sa e vwala. A biwo komisè an chèf la. Nou wè pa la. Men ki rezon yo bay ki fè ke yo pa vini? Ebyen, depi se dosye a, depi se dosye prizonye politik. Sa se le bureau du commissaire du gouvernement la presse. Gade. Pa gen okenn jounalis ki la. Sa se biwo komisè gouvènman. Wi, se pa posib. Dorval mouri, Dorval mouri, Dorval bezwen, Dorval mouri, yo asasine Dorval, wi. Nou wè li mesye, se pa posib. Èske peyi a ka fèt konsa? Men. Nou fèmen le cabinet d'instruction maintenant. Plis de 20, plis de 20. Plis de 20 komisè. Pa gon grenn ki prezan. Administratè prensipal kòm ki pakè a. Moun Sa te ka rive ke komisè gouvènman te gen dwa pa t prezan jodi a. Men antanke administratè prensipal, li te kab kòmsi òdone kèlkeswa lòt sibstiti komisè gouvènman pou tande oubyen pou al pran nenpòt. Men talè, la pral tande, la pral tande. Mèt Patrick Séverin, se youn nan avoka ki potko pale, e antanke trezorye blòk la, li gen kèlke mo pou l di. Paske la nou wè ke biwo komisè gouvènman chèf la, nou wè l pa la. Pakè a fèmen. Depi se dosye prizonye politik kòm pa sèl. Se yon pakè k fèmen. E w ap gade pou wè ke apre nou fè tout vizit sa nan tout tribinal, tout tribinal, tout pakè a, nou wè ke pa gen yon komisè di gouvènman ki prezan. E se si ke Leta ap peye tout komisè gouvènman sa yo chak jou. Y ap touche, y ap touche, epi prizonye yo, yo menm y ap kowonpi anndan prizon. Pa gen pèsòn moun, se yon jistis m ka di w ke ki ajenou. Jodi a la, pa gen jistis. E n ap di laprès pou li nan batay sa. Pa gen jistis, se laprès la se yon fòs li ye anndan peyi a, se yon twazyèm pouvwa, se yon katriyèm pouvwa ki fò, n ap mande laprès ede nou nan konba sa. Paske pa gen jistis anndan peyi a. W ap gade pou wè, gade mesye. Plis de 20 komisè di gouvèneman nan yon pakè. Pa gen youn ki prezan. Sa sa vle di, jodi a, gwo jodi e mèkredi nan semèn nan, pou pa gen yon komisè di gouvèneman ki vini. Lè w ap gade pou wè chak jou ki gen syèj e dosye politik, w ap wè tout pakè a vid. Bon, tande, Li pa ka konsa. E pa posib. Mwen menm, kòm mwen fò m klè avèk nou, mo pa m nan klè. Mwen te toujou di l, Jistis la fini kowonpi. Nou wè l jodi a laprès, se yon pakè ki fini. Pa gon grenn komisè, sa vle di se bagay pouvwa k ap regle. Pa gen moun de karaktè nan jistis la. Kòm laprès se t on vizit ke nou t ap fè, Mèt Caleb Jean Baptiste di, mwen konnen y ap fè konplo pou yo asasine m. Y ap fè konplo pou yo asasine Mèt Jules Frantz. Y ap fè konplo pou yo asasine Patrick. Y ap fè konplo pou yo asasine Mèt Renel. Mwen menm kòm kowòdonatè jeneral blòk avoka a, nou p ap fè lach, blòk la p ap fè lach. Yo bezwen asasine nou. Yo bezwen arete nou. Yo mèt arete si yo kapab, y ap jwenn avèk pèp la. Yo mèt asasine si yo kapab, y ap jwenn avèk pèp la paske sa pa ka fèt. Gad biwo komisè an chèf. Men, nou pa ka jwenn jistis pou Dorval. Nou pa ka jwenn anyen. Epi pandan ke komisè yo pa vle vin travay. M pral moutre nou biwo ADM nan, mesye. ADM nan son ti. ADM nan. ADM nan pi mal ke avoka. Konstitisyon sa a. Konstitisyon 29 mas 1987 sa a. Ou wè ke yo vle chire paj pa paj. Ou wè Jovenel Moïse kòm apranti diktatè, li vle elimine konstitisyon an pou enplante yon konstitisyon masi madi, yon konstitisyon madivin, yon konstitisyon masisi, yon konstitisyon kote ke whatever moun, menm si prezidan an fin pase lan leta, li vòlè, l piye, l pa ka jije. Ebyen, se konstitisyon sa a ke misye soti pou l dechire ki fè ke jodi a nou konstate vizou laprès pale ekri e televize kote ke oken komisè e sibtiti komisè gouvènman pa prezante nan pakè a. Kidonk, Jovenel vle mete pye sou tèt tout moun. Li mete pye sou tèt jij, li tiye, l asasine dè sitwayen. Donk, Jovenel Moïse, nou di pèp la sa, si pèp la pa leve kanpe pou goumen kont rejim diktatoryèl sa a, menm jan Mèt Caleb Jean Baptiste, Mèt Frantz Jules, avoka angaje pou liberasyon nasyonal la, Mèt Patrick, Mèt Renel Joseph et autres ap goumen, ebyen fòk laprès goumen, fòk pèp la kanpe goumen, e kanpe goumen tout bon vre pou n libere Ayiti paske pa gen jistis nan peyi a. M pral moutre nou yon bagay e m pral ba nou yon konfidans de administratè sa a. Men biwo travay n ap fè pou yo la. Kote minis jistis la chita, petèt nou pa wè ki eta, ki eta pakè a ye, èske se pou yo menm n ap fè travay sa la? Misye se biwo administratè pakè a. Gade l byen. Misye rele Jacques. Se misye ki te bay yon ajan sekirite lòd ki rele Gregory pou l te asasine m. Laprès, mwen di nou sa ankò. Jacques, misye se ti frè ADM, se ti frè Chodler ki nan ministè de la jistis. Misye se pi mal ke avoka. Misye pi mal ke avoka. Repran enfòmasyon ankò mwen pèmèt. Misye, administratè pakè a, ki se Jacques, misye se ti frè, misye se ti frè Chandler ki nan ministè de la jistis, ki se kontab nan ministè de la jistis. Misye te bay Gregory, yon sekirite lòd pou asasine m. E Gregory denonse l, nou gen prèv yo. Men sa l ye wi. Ok, nou denonse l, nou gen prèv yo. A vle di laprès, Jacques, administratè pakè sa a, te bay Gregory lòd pou l tire m. E misye son, li pi mal ke avoka, tèlman misye ap fè rakèt nan pakè a. Men sa l ye. Lajistis, lajistis elèv d'une nation. Lajistis. Men sa l ye. Si pa gen jistis, pa gen jij, pa gen komisè gouvènman, pa gen sibtiti komisè gouvènman ki pou vin syeje la a, pou jije moun, petèt ki fè pèp la mal, pou jije moun tou ki arete ilegal. Ou tande, pa gen grefye, pa gen moun, pa gen moun, avoka, men yon ansyen komisè gouvènman, Elize, men la, men yon ansyen komisè, yon ansyen komisè gouvènman, pa t ap pran lòd sa. Li pa t ap pran lòd ilegal sa yo, ilegal sa yo retire l nan sistèm nan. Donk, yo menm vin travay kòm ansyen komisè gouvènman, kòm avoka, kòm avoka, ok, li pa ka vin jij, gade dosye pèp la nan men l. Bon, jodi a la, avoka yo. Paske l te onèt, yo retire l nan sistèm nan. Yo retire l nan sistèm nan paske li pa pran lòd ilegal nan men nèg. Mwen menm, Mèt Caleb Jean Baptiste, Mèt Jules Frantz, nou di avoka yo, si nou pa leve kanpe, n ap konplis de tout sa k ap pase nan peyi a. Paske avoka yo, nou gen kòd kliyan nan men nou, se pou n vin retire a nèg yo, pou nèg yo kapab vin prete la pou nèg yo vin travay. Mèt Caleb Jean Baptiste, nan sa ki gen a wè ak pledwari pou prizonye politik yo, kòman sa ye? Mesye nou wè yo retire paske li pa vle fè djòb sal. Dosye yo? Wi, dosye yo, kòman sa ye? Ebyen, jodi a, dosye a, li, e, m sezi, mesye. Nèg yo pran Garry Orélien, yo vin mete la, ki vin prèske yon lama Belizaire nimewo 2. Garry Orélien pa vini, non. Se yon lama nimewo 2. Depi lè mwen te pran misye nan sikonstans sa a, jodi a, yo vin mete l la lòt jou la, m te gen dè dout. Nan sans sa a, ki dènye dat ki sòti pou sa? Bon, dwayen an dezinye yon lòt jij ki se Blondine Thélisma. Pou lendi 31, pou l vin jwe wòl reprezantan ministè piblik lan, paske Blondine Thélisma, nou plede e nou mande dwayen an pou l evoke, pou nou evoke atik pou m sot di w 87, e 28, e 28, du décret du 22 août 1995 sur l'organisation judiciaire et l'article 17 du code d'instruction criminelle, dwayen fè dwa ankò, li deziye yon lòt jij ki se vrèman yon jij ki rele Blondy Thélusma. Nou panse majistra Blondy Thélusma pral vrèman ranpli, pral fè èy ki va, pral fè ce qui est de droit. Donk, laprès, nou wè m sot fè yon ti vizit gide la. Nou wè ke tout biwo yo, tout tout.